mal espire, konprann? M ap mal espire, se gòj mwen ap grate m. E pye an, aktyèlman, pye an pa janm kòmsi vle kòmsi gon yon ti souf avèk doulè, oke? Ok. Sa vle di ke pa gen okenn medsen ki vin wè w anndan penitansye a? Pa gen okenn medsen. Paske yon fwa konsa, gen yon dispansè, yon fwa konsa ou ka wè yon medsen pase, li pa fasil pou wè l aktyèlman kote m ye a. Ok. Ou fèk sot di nou ke w ap touse, ou gen gòj grate, kisa ankò? Wi. M ap mal espire. Aktyèlman m pa kache di w. M pa kache di w. Ou wè prizon sa, se wè pou ta wè prizon sa kijan, nan ki eta l ye. Si m pran pou m rakonte w, m p ap gen bouch pou m pale, ok? Ok men, fè yon ti pale avèk nou, di nou kondisyon w ap viv anndan an, kòman l ye, kisa ou menm ou ta renmen? Kondisyon m ap viv, moun sou moun. Menm si moun nan gen viris sida, li gen viris kowona, ou pa konn, tout moun melanje. Sou yon selil ka oblije pran 10 moun, yo oblije nan fòse yo fè l pran menm 30 moun. Anèl, Anèl, gen plizyè rimè k ap kouri sou ou. Pa egzanp, yo di pandan ke w nan prizon an, w ap kòmande Vilaj de Dye toujou. Antouka mwen menm m toujou chèf. Kit m nan prizon an kit m deyò, m toujou chèf. Sa vle di w ap kòmande Vilaj de Dye? Wi, m kanpe dèyè sa m di. Dakò, men Anèl, èske w konnen. Vilaj non mwen, se pa sèl Vilaj. Se pa sèl Vilaj. Wòch Pyewo tou, Wòch Pyewo tou ou gen kòmandè. Wòch Pyewo, Savyen, Gran Ravin, Vilaj de Dye. Ok, dakò. E an nou ale dirèkteman Anèl. Di nou, èske ou santi ke ou regrèt paske w la a? M pa regrèt, m vin pi fò ke jan m te ye a aktyèlman. Si m te mouri m t ap regrèt. Moun magazen, pouki moun nan pa gen yon ti kòb labank eskont, pou mwen menm Anèl Joseph pou m pral wè, m pral fè moun nan ban m kòb chak samdi. M pa meri, m pa meri pou m ap fè moun nan, koulye a si m gitan ti benefis lan li pa genyen ankò non, se nan manman lajan l ap manje wi, pou n ap flote ti patat li atè. Lè w gade pou nèg la vin ak gwo zam li bèk li, kòmsi l ap annik di ap ban m kòb. Lè w gade menm twa kat moun ap fè resèt nan yon sèl ti malere, e tout bagay sa ki fè m mal mwen menm. Ok. Ou nan prizon Anèl Joseph, ou pa konnen kilè w ap sòti, kòman w wè avni w demen? Kòman w wè demen an anndan peyi Dayiti? Antouka, n 2011, m te di sa deja, m pa bezwen repete. 2011, m ap soti, m ap soti tout ki jan. Swa m disparèt nan prizon an, swa m ki nenpòt fòm. Ki nenpòt jan m ap vini. Paske mwen m se yon anperè m ye, oke? Se yon moun m pa t konn sa, m tou di w sa. Pa Wi, se jisteman, se anperè yo rele w nan prizon an. Wi, wi, se sou non sa m nan prizon an, oke? Atè, ou pa bezwen gad ale. Prizon an se pa yon mal li ye. M vin pi fò. Se nan yon inivèsite m ye. Se poutèt sa 2011, m te di yo sa deja. Lè lapolis ta arete m, se pa nan lopital, nan lopital yo te arete m, prizon pa simityè. M pa t gen pwoblèm ak okenn lapolis ki pou arete m non. Lapolis li menm arete yon maladi, yo pa t arete Anèl Joseph, oke. Yo arete yon maladi aktyèlman.